Mèsi Ralph. E mèkredi 12 me nan maten, e ou konnen batay se estrateji li ye. Kòmsi nan atravè ke ekip enfòmasyon pa nou, nou gen pou ki ba nou enfòmasyon nan Jenèf an Fanmi e Alye, nou konnen ke nèg yo te gen pou yo atake Matyas anndan Boston, pandansetan yo t ap atake Sonsonn nan baz krache dife an menm tan. E m te sou Bèlè, kote ke mwen menm, kòm kòdonatè, prezidan, figi anblematik Jenèf, m t al mete Sonsonn okouran de sa ki pral pase. Sepandan mwen Bèlè etan, kòmsi, e kòmsi lanati ap mete m an valè devan rès nèg Jenèf yo, pou yo kwè nan mwen kòm yon nèg ki se lidè yo, k ap mennen mouvman sa avèk yo, ki pa plase pou ba yo manti. Pandan ke mwen avèk Sonsonn sou Bèlè, se konsa ke Ti Gabriyèl nan Site Solèy atake e pwojè Douya nan bwa e pwojè Douya nan Site Solèy. Li atake Tayson ki se youn nan alye Jenèf yo. Mentenan kounye a otomatikman sa rive e nou kouri ale sur les lieux pou nou asire nou ke nou pwoteje kote ki sanse revyen nou de dwa kòmsi lè m di revyen nou de dwa se nan zòn sa yo se timoun zòn nan, moun ki gen kay, ki gen biznis, ki pa vle wè moun k ap vin vòlè, fè kadejak, fè kidnaping, k ap pwoteje zòn yo. Kounye a, nou kouri an ranfò avèk Tayson. Lè mwen rive nan pwojè Douya e ke nan pati ki nan pati pa Tayson nan, m wè moun yo gen yon videyo k ap sikile kote ke nèg yo gen yon videyo yo fè, yo di men kote m kouri kite telefòn mwen patati patata. Mwen pran telefòn mwen, mwen rele Ti Gabriyèl, mwen di Ti Gabriyèl, mwen sou sòl la. Dezòd sa w konnen toutotan m vivan w pa ka fè l, men granmoun sou ou, m sou sòl la, e si w pa repliye m ap ba w bwa. Se te konsa. Misye di m a, Towo Gondo la pa mwen, e Aksyon Lò la e pa mwen. Ti Gabriyèl, moun ki pral tande emisyon sa a demanti m. E ke mwen rele l nan telefòn, e ke lè m di l sa, li di m Towo Gondo la pa mwen, Aksyon Lò la e pa mwen, e mwen m pa konn nan bagay sa. Li di m kote w ye la? M di men m sou lari a anba ponp lan nan pwojè Douya, anlè kay Tayson nan. Li di m enben oke. M poze. Mentenan nou vin tande yon kantite bal anndan nan Boston kot Matyas ap dirije toujou. Mentenan lè Matyas ki te ansanm avè m, Iska, nou tout te ansanm, lè nou fè kontak avèk zanmi nou ki sou teren an, misye di nou se nèg yo ki atake anndan yon kote nan Site Solèy, nan Boston, ki rele nan Kanibal. Mentenan, nou menm avèk tout lòt alye ki te kouri pote ranfò, nou rann nou ankò nan kote ke nèg yo atake a. Lè nou rive Ralph, an bon granmoun, nou fè nèg yo repliye, an bon granmoun, nou fè nèg yo jwe pye yo. E lè m di jwe pye yo, mwen menm m pa janm kache, kontrèman avèk nèg k ap vin bay manti, e pa a bib, e pa a chan d'esperans m t ap fè yo jwe pye yo. Mwen fè yo jwe pye yo. Lè nèg yo fin jwe pye yo kounye an, e ke mwen di nèg ki t avè m yo, mesye, ann pran abri, ann chache yon kote, paske mande tout moun ki konnen m, mande tout moun ki konnen m, nèg k ap tande emisyon sa y a demanti m. Lè m ap goumen, m toujou ap voye je sou lòt ti mesye k avè m yo. M toujou ap kouri, pa pwogrese, n avanse twòp, fè bak, chache abri. M toujou ap goumen e m ap pale, m ap met konesans mwen, oke, tout sa m konnen m ap mete l o sèvis de ti mesye sa yo ki jèn, ki fou, ki toujou sòti pou yo pote boure. Lè n fin fè nèg yo jwe pye yo epi m di mesye ann chache yon abri, ann fè silans, ann ret nan raje a la pou nèg yo panse nou ale, pandan ke y ap tounen kounye a pou n ka tou pran yo. Vwala ke gen youn nan nèg ki t avè m yo ki leve, yon ti jèn, yon timoun, li leve, epi l ap, li pran zam li, li leve anlè, l ap joure nèg yo. Bann vòlè, men nou la, si n gen grenn nan bouda nou, aba n kouri! Men nou la, men nou la! Vini! Pandan misye ap joure nèg yo, mwen menm mwen soti dèyè abri kote m te ye a, epi mwen di misye, Yow, sa k pase w la menn? Sa k pase w la? M di misye konnen m pa goumen konsa, mande tout nèg ki konnen m pa konn goumen konsa menn. Chache yon abri w kache menn. M di w kanpe fal ou konsa, si w pa gen yon abri, si nèg yo tire w pran yon bal. Pandan m ap di, si nèg yo tire, ou pran yon bal la, m tande sitwayen an di m pran yon bal moute, m pran yon bal sesi, m pran yon bal se lòt bò. Pandan m ap di ti jèn nan, si nèg yo tire w pran yon bal la, m tande yon bagay fè pòf! Nèg yo, nèg nou te fin chase yo, gon grenn ki kouri, paske jan m konn si l ban m bal. Nèg ki tire m lan e pa pou tou. M pa pran bal nan fas a fas, nan kò a kò avèk nèg. Pa okipe nèg k ap vin fè djòlè ki di yo bay Babekyou bal. Nan sans m di pa okipe nèg k ap fè djòlè, e pa pou tou nèg la te wè m nan yon pwen A, li menm li nan yon pwen B, epi l tire l pran m. Nèg la jis pran yon bal, oke, li konnen nou nan pozisyon an, ti jèn nan vin fè m pale, l tande vwa nou k ap pale, li pran yon bal, bal la frape nan yon mi m epi m tande pòf. Menm kote a m di nèg yo, chet mesye, konsa, m pran bal. Lè m manyen anba zesèl mwen, paske m pran bal lan, Ou wè nan mitan de tete w yo, nan sa n ta rele nan plexus ou. Nan mitan de tete w yo, foto sa Ralph, petèt ou pa vle pataje yo, men m te voye yo ba ou kote m pran bal la. Non, non, nou pa pataje imaj sa yo. Ok. M pran bal la nan mitan de plexus mwen yo, epi bal la sòti anba zesèl goch mwen, bò tete goch mwen. Ok? Epi mwen kote a m di, m di shit mesye m pran bal. E mwen k di nèg yo m pran bal. Lè yo di m ti jeneral, m di wi m pran bal. Epi m kote a zam ki te nan men m lan, m lonje l ba yon nèg. Epi m di mennen m bay, e m ap tou pwofite avan m kontinye a istwa pou m remèsye jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, ki pwouve m on fwa ke m fè pati de yon estrikti ki konn valè m, ki konn enpòtans mwen, ki konn sa m vo. Jenèf an fanmi e alye mete m an valè. Menm kote m touche a, mwen di konsa e ke mennen m bay Iska. Epi lè m parèt devan Iska, e ke kounye a m di m pran bal wi, li di m kòman ou pran bal la? M di wi, m di w m pran bal. Epi m leve men m, epi gade sou ak mwen, li di m shit, ou pran bal menn. Men, kounye a, kote bal la antre a m pa menm wè l. Kòmsi lè m di kote bal la antre a, m manyen anba zesèl mwen. Kot bal la sòti a, anba zesèl goch mwen. Men kot bal la antre nan plexus mwen, m pa menm wè l, men kòmsi se la m pran bal la. Kounye a, e lè sa Iska voye je l gade l, Iska gentan wè m pa grav, epi Iska di m oke, e li rale yon mayo, li chire l, li mare m pou m pa bay san. Epi Iska di m konsa, moute moto a, m te gen yon woud nwa sou mwen. E lè m rele Ti Gabriyèl nan telefòn, m di w premyè fwa m rele l la, m di l m te gen yon djogè wouj sou mwen, m te gen yon woudi, yon woudi nwa yo sou mwen, m di misye, men ki rad ki sou mwen. M te gen yon Air Force One blan nan pye m. Paske lè nou sòti n al goumen, nou goumen, m di si m mouri, nèg ki touye m nan, nèg ki touye m nan sipoze ka pran rad m te met sou mwen an pou l abiye avè l. E konsa m goumen. Depi wè m al goumen, m met bagay sou mwen, tankou e nan pwogram mwen ta prale. Mentenan, kounye an, e ke lè m moute moto a, m prale, Iska di m chita sou moto a byen pwòp, e ke pou m pa menm rann ou kont si w pran bal. Men w konnen pawòl tèlman pale, menm nan mitan sòlda w, kounye a Iska di m pa kite moun konn si w pran bal pou sòlda w pa dekouraje, epi m vini. Mentenan, jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. E atravè e frè m, parenn mwen, Iska, e li kouri pran telefòn li, kout fil fèt byen rapid, epi mwen jwenn swen. N ap evite antre nan yon seri de detay kanmenm. Non, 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 gen detay, Ras, nou granmoun anpil, nou granmoun anpil, ou konn kominikasyon se yon gwo zam, lè n ap pale n konn tout sa pou nou. E Iska rapid fè tout e sa l te gen pou l fè yo, e ke rapid mwen jwenn swen. Mwen jwenn swen, lè m fin jwenn swen, bon, kounye a m vin stab. Lè m vin stab kounye a, e lè sa w t ap rele m, ou pa t ka jwenn mwen. Lè m vin stab e mwen k retounen w apèl la, m di w Ralph pa enkyete w non, e ke mwen anfòm, mwen touche efektivman, men m sot bwè bouyon la, m sot manje, e lè sa m tande m te pran 2 bal, m pran bal nan zòrèy, m pran bal nan kou, m pran bal nan pye, bal mwen pran an moute, Manino mennen m e Latibonit al pran swen, e kote m ap pale la, e gon nèg ki rele Theriel Thelus. Gon nonm ki rele, paske m ap site non nèg ki kòmsi seri de moun mwen ap swiv sou rezo sosyo. Gon nonm ki rele Theriel Thelus ki di m konsa, yeah, Theriel Thelus di li ban mwen, Theriel Thelus di li ban mwen 3 jou pou m tounen Dèlma 6. Sinon, dezyèm chèf nan do m nan ap fè tiye m pou l pran plas la. Bon, si m grav deja, l pa menm bezwen fè tiye m. Ou mete w pran plas mwen pou kisa? Paske anba nan Dèlma, nou pa fè game kòmsi lajan, kote ke gen seri de vye zak malonèt nou pa konn fè yo. Nou jis, nou gen zòn nou, nou gen blòk nou, nou di zòn sa yo pa gen bandi ki rele tèt yo politisyen, pa gen gang ki gen kostim sou yo, ki rele tèt yo politisyen, ki pral vin itilize zòn nou yo pou yo fè kraze brize. Lefè ke nou pa antre nan lojik nèg sa yo, nèg sa yo pa renmen nou, nèg sa yo detwi nou, yo fè nou pase pou bandi, yo fè nou pase pou gang. Mentenan m vin jwenn swen e ke mwen rete pezibleman, ou wè m t ap pran swen, jan w sot di w lan, m pran bal la nan mèkredi 12, nan vandredi, nèg yo fè yon atak sou lakay mwen ba Dèlma. Nèg yo antre Dèlma 2, yon kote k rele Soulang. Nèg yo antre Dèlma 2, nèg Bèlè. Nèg yo antre Dèlma 2, yo met dife kay moun yo Dèlma 2. Yo pran nenpòt 9 moun, yo moute sou Bèlè, yo bat yo, genyen yo tiye, fanmi moun sa yo pa janm jwenn kò yo anojou. Sèl sa m ka di yon moun, Bib lan di, lè yo mande, lè gen youn nan disip yo te mande Jezi, kilè w ap vini? Jezi di disip la, m ap vini tankou yon tankou yon vòlè. Antouka, moun ki ban m tap yo, pare nou pou tap la paske m ap remèt nou tap la. Se konsa, e mwen pran bal la, se konsa mwen jwenn swen, se konsa istwa lan ye, li pa gen okenn bagay m te pran bal moute. Paske Ralph, pou m ba w bal moute, pou m di m ba w bal moute, e kòmsi m konnen Ralph la, m pral touye Ralph. Ralph ap fè emisyon an. Epi m di bon, Ralph pa pran nan bal, m ap moute bal sa, lè Ralph tèl kote. Lè yo pa t konn kote m te ye pou yo, kòman yo ta pral fè ban m bal moute? Sa k fè, kounye a, mwen menm, si m te yon enbesil, m pa t chache swen doktè, m pa t chache pran swen m, m ta pral di e bal moute m pran, paske m pa janm konn sa egziste moun pa pran nan bal. Okontrè, m ap tou pwofite di nèg ki pè m yo, bann lach. Nou toujou ta, nou, e pè nou pè m. Nou konnen m p ap jwe avè nou tou. Nou pè m, nou toujou ap vin pran pòz kòmsi m pa t pran nan bal, m djab m pa pran nan bal. Manti m pa okenn djab, m pa pran nan bal. Sèl sa m konnen, nou pran pòz vyolan nou, mwen 4 fwa pi vyolan pase nou. Nou pran pòz mechan nou, mwen 4 fwa pi mechan pase nou. E ekri sa mwen di an. Moun poko janm pase piman nan je m, mwen pou m pa pase piman nan tout je w ni nan tout fant dèyè w. Ou pase piman nan je m, atann nou, m pral pase piman nan tout fant je nou, nan tout fant dèyè nou, epi ret tann pou repons ke m pral ba nou an. E Jimmy, e mwen menm, e alò, tout lè m tande ke w Latibonit, bon, e gon lè m nan telefòn avè w, m kwè nou te nan apèl videyo, epi m tande ou Latibonit la, w ap rann san, w ap vomi san, e yo konfime lanmò w plizyè fwa, men ki efè sa fè sou ou lè w ap gade rezo sosyal yo, w ap gade, men èske moun sa yo, sa k pase? Èske se de moun ki pa renmen w, de moun ki ta renmen w mouri, oubyen èske se, jan n te di l toutalè a, se de moun ki ap fè kòb sou YouTube, se pou kòb YouTube la moun ap fè sa? Ralph, moun sa yo soufri yon maladi ke m te toujou konn ap pale ki rele barbecue citrose. Maladi sa rele barbecue citrose, si w pa site non m ou p ap fè kòb, si w pa site non m ou p ap manje. Men, m ap pwofite di moun sa yo nou engra anpil, nou mechan anpil. Paske nou pa ka bezwen koupe dwèt k ap ba nou manje a. Imajine w ou gen yon chanèl YouTube, pou moun ka swiv ou, pou moun ka gade l, e fòk ou di chèf Jimmy, chèf gang Jimmy Cherizier fèk pran 4 bal la, li mouri, l ap rann san. Epi, depi moun tande barbecue, tout moun kouri al gade. Epi se konsa w fè kòb, men se gras a mwen ki fè w ap manje. Si se gras a mwen ki fè w ap manje, ou pa ka ap swete pou m mouri. Nou engra anpil, nou mechan anpil. Hey, rete la, rete la. Ann ale Jimmy, ann kontinye. Yeah, nou pa ka ap swete lanmò m. Sa vle di moun sa yo gen, men pwoblèm, men pwoblèm. M di w sa, pi gwo pwa m ap pot sou do m, li rele Jovenel Moïse. Yes. N ap antre nan politik dirèkteman. Pi gwo pwa m pot sou do m li rele Jovenel Moïse. Lefè ke mwen chwazi di m pa nan dechoukaj, lefè ke m chwazi di m pa nan vòlè, lefè ke m chwazi di m pa nan peyi lòk, se pou Jovenel Moïse m ap travay. An pasan gen yon nèg ki te poste sou Facebook, Jovenel Moïse ban m 65 milyon e 65 mil dola ameriken. Bon mesye chak jou m repete sa. E se youn nan rezon ki fè m poko janm goumen kont Jovenel, petèt li prale m p ap goumen kont li pou nou. Rezon k fè m p ap goumen kont Jovenel pou nou, se paske moun se yon ekip vòlè nou ye, se yon ekip gang a kostim nou ye, se yon ekip gang ki rele tèt nou politisyen. Nou pa ni politisyen, nou pa ni renmen peyi Dayiti, nou se yon ekip vòlè menm jan a tout vòlè. Nèg ki di yo nan opozisyon an Ayiti, yo se gang, nou menm nou ye nèg k a zam yo, n ap kritike yo, men nèg sa yo osi gang menm jan a nèg ki a zam yo. Paske yo gen kontak a nèg k a zam, nèg yo odasye on ne peut plus. Pafwa m ap tande Zokiki, Jean Renel Senatus, k ap pale kòmsi jan Senatus pale, li pa gen okenn lyen avèk nèg ki gen zam. Pafwa m ap tande Don Kakato. Lè Don Kakato ap pale, w a di Don Kakato serye nan sa l ap di yo. M ap tande Nenel Cassy, tout anviwònman l se gang. M ap tande André Michel, depi w pa bandi, w pa gang, li p ap sèvi avè w. M ap tande Youri Latortue, ki pou l fonksyone avè w fòk ou bandi, fòk ou gen zam, fòk w ka fè vye aksyon pou li. Lè m pran Reginald Boulos, bandi, gang pa ekselans, asasen, on ne peut plus. Kounye a, lè m wè se mòd moun tankou nou k ap mande m goumen kont Jovenel, m di, Jovenel yon ti nèg mòn li ye. Se politik ki mennen l Pòtoprens. Si tout nèg sa yo kont Jovenel, se paske Jovenel gon misyon, l gon wout l ap fè nan peyi sa ki deranje nèg yo. Menm lè e nèg yo ki te mete l, jodi a li rann li kont ke li pa ka fè peyi a plis mal ke jan yo fè l mal la, epi l chwazi goumen kont nèg yo. Epi mwen menm mwen tou chwazi di ke lè sa te bon, m pa t la, se pa lè l mal pase. Dayè, nou tout gen foto yo kot Boulos te konn a Jovenel. Nou tout gen foto yo kot Youri Latortue te konn a Jovenel. Nou tout gen foto yo kot X, Y, Z, nèg ki kounye a m tande ki pa vle referandòm, ki pa vle sesi. Nou tout te gen foto nou a Jovenel, lè sa te bon an m pa t la. Kounye a m chwazi m di tèt mwen, ok, lè nou te nan bagay nou, m pa t la, e m gentan konnen e pa peyi, e pa enterè moun nan geto yo n ap defann, e pa enterè moun Lasalin, moun Site Solèy, moun Gran Ravin, moun Vilaj de Dye, moun Tibwa, moun anba Dèlma, e pa enterè moun sa yo n ap defann, se pouvwa nou bezwen pou n gen plis kòb, pou n voye madanm nou, pitit nou aletranje, e pouvwa nou bezwen pou n retounen avèk Dimitri Vorbe nan kontra blakawout li, pou l vin pi rich ke jan l te rich la. Se kontra nou bezwen pou Reginald Boulos pou l kontinye ka fè prè nan ona 800, 700 milyon de goud. Pandansetan, mwen menm kòm yon ti malere ki te nan lapolis, ke nou potko mete tikèt gang nan sou do m, nou pa t ap janm prete m 1 milyon, 2 milyon goud pou m te fè yon ti kounouk pou m te dòmi. Jodi a m chwazi kòm nèg ki gen vizyon, ki kòm nèg ki ap panse peyi, epi m di bon, bon m goumen kont nou. Lefètke m ap goumen kont nou, se sa k fè m fè tout bagay pou yo detwi m. Nèg sa yo soufri maladi Barbecue sitwoz la, jan m di w lan. Misyon nèg sa yo se fè kou yo konnen pou yo detwi m. Paske ban m di w pawòl Ralph, nèg isi blofè anpil. Nèg isi gen yon sèl bagay, yo pa vle referandòm, yo pa vle referandòm, depi gen biwo referandòm yon kote y ap boule l. Bon mwen menm, m bay tout nèg nèt depi, Reginald Boulos, Youri Latortue, tout nèg k ap di y ap boule biwo referandòm yo, y ap mete yon biwo referandòm sou lari Dèlma, pa mete l anndan Dèlma 6 pou n pa di e moun mwen bezwen fè vote pou referandòm. Met yon biwo referandòm sou anba lari Dèlma. M ba nou defi, depi nou kole bò biwo a sèlman, nou tire yon wòch, mwen menm m ap boule l pou nou. Bann vagabon ap fè moun pè nou nan peyi a. Nou konnen m pa pè nou. Mwen menm mwen pou referandòm. Mwen pou referandòm, petèt mwen pou referandòm, paske mwen konnen depi w wè Youri Latortue, depi w wè Reginald Boulos, depi w wè klas politik sa kont yon bagay, konnen l ap bon pou peyi a. Ayayay. Rezon k fè mwen menm mwen pou referandòm. Li pa ni 2, li pa ni 3. E Jovenel Moïse m ap tou pwofite voye mesaj sa ba li. M pa goumen kont ou, se paske vagabon sa yo anfas ou. Si se te moun serye ki te anfas ou, m t ap anfas ou tou. Paske, rezon, ou pa janm konnen ke gen yon gwoup moun nan peyi a ki chwazi ret kò yo nan yon ti kwen, ki pa janm patisipe nan zak sal, moun sa yo pa janm voye je gade yo. M t ap goumen kont ou. Men, kòm si m al goumen, kòm si m al goumen kont Jovenel Moïse jodi a, se fè Youri Latortue plezi, se fè Reginald Boulos plezi, epi m chwazi ret nan ti kan m. E poutèt sa yo di konsa ke m se, ke se pou Jovenel m ap travay. Ankò yon fwa, nèg yo k ap detwi m nan, m tande m te pran bal, m t ap vomi san, e mwen te Latibonit. M vle yon moun konnen ke m pa gen okenn kontak Latibonit. M pa gen yon moun Latibonit m ta di bon, m gen yon, bon, menm zanmi m genyen ki ta di ki moun Latibonit, yo menm, yo menm pou kont pa yo pa janm al Latibonit. Alevwa m ta gen yon moun ki ta di bon, Barbecue ban m mennen w Latibonit. Li pa t janm kesyon ke m te Latibonit. Depi lè m pran bal la, m pa t janm kite Pòtoprens. E chak jou moun Dèlma 6 te wè m. Jimmy, si w pèmèt mwen yon segonn, ban m jis di moun k ap swiv mwen yo la a, ke Jimmy pran bal la mèkredi maten, ki te 12 me pase a. De mèkredi maten sa, m poko janm konnen Jimmy kouche yon fwa. M poko janm konnen Jimmy pran kabann yon fwa. Ok? Gen de moun ki voye vin teste m. Pou yo wè si ma lache ba yo. M fè chwa m pa pale. Men Jimmy m ap mande w yon bagay la. Kilè menm w ap otorize m pale koze? Kilè w vle, kilè w otorize m pale yon seri de koze menm? E mwen m pa ta renmen, m pa ta renmen nèg yo manje w pou w ale avèk koze sa yo paske mwen gen bagay nan men m. Ralph, Ralph, e mwen swete ke kòmsi e ou gen koze ke ou kenbe yo pou achiv, petèt menm si m ta mouri jodi a si nèg yo ta rive manje m. Paske, ou wè kote m pran bal la? Ou wè kote m pran bal la, e kote m te sipoze mouri. Si w wè gran achitèk lan pa kite m mouri, se paske l gen yon plan pou mwen. Si gran achitèk la pa kite m mouri, se paske l wè gen yon goumen m gen m ap fè pou peyi sa, e ke k ap mennen peyi sa yon kote k ap bon pou li, e ke m poko fin fè goumen an. Paske mwen pran bal yon kote, nan plexus mwen. Tout moun konnen nan plexus, m di nan ti tou ki nan mitan de tete w yo. E la bal la antre. Si m pran yon bal la, tout moun konnen nenpòt gwo kout pon pran la kò w ka rete. Bal la sòti anba zètèl goch mwen, yon ti kras pi wo kè m. Pi ba, li ta pran m nan kè m, m t ap mouri. Pi wo, li te ka pran m anba nan poumon m, li te ka pèse l. So, m pran bal la, bal la jis annik pase, l sòti, epi mwen di w depi jou a mwen anfòm. E m panse chak bagay gen lè yo. On jou pou pale, on jou pou fè silans. On jou pou ri, on jou pou kriye, on jou pou goumen, on jou pou fè lapè. An palan de lapè, m ap tou pwofite mande mesye Vilaj de Dye yo, m ap tou pwofite mande mesye Gran Ravin yo, m ap tou pwofite mande mesye nan Tibwa yo. Krisla, Ti Lapli, Izo, mesye nou pa ka fè peyi a sa, nou pa ka fè dyaspora yo sa, moun sa yo te kwè nan nou twòp, moun sa yo te envesti konfyans yo nan nou. M pa pral di yo te envesti kòb yo nan nou, men yo te envesti konfyans yo. Dyaspora yo, lè n te met tèt nou ansanm, yo te fè nou konfyans. Mesye, ann met tèt nou ansanm, ann retounen a lapè a pou peyi a ka fonksyone. Merci Jimmy. Donk mwen menm youn nan pwoblèm mwen genyen se ke pou koze m konn nan peyi sa mwen m pako ka pale, m paka pale, bagay yo deranje m. Dèfwa m oblije fè silans devan yon seri de bagay e pèp la li menm l ap soufri gen anpil bagay li bezwen konnen. E se sa fè m di moun yo la a, silvouplè, e an nou retire abitid kòmsi jis detwi moun san chèche konnen, san chèche konprann. E depi lè m potko gen platfòm sa, m se yon moun ki te konn konn anpil bagay de peyi a, men m te konn chwazi pa pale yo. E mwen menm mwen fè yon chwa, m panse gen de moun ki fè menm chwa avèk mwen pou nou pa antre nan lojik detwi moun. Gen de moun sou rezo sosyal se nan sa yo pran plezi. M ap gade yo k ap ba nou manti. M gon yon sitwayen ki rele Azaèl, m ap gade l gon, gade, ou konn sa k bèl? Gon seri de moun ki tèlman kwè nan manti a, epi w wè moun nan di, monchè m p ap janm pa swiv ou. Ou, ou menm, ou pa gen parèy. Epi w ap gade, ou menm ki konn sa verite a ye, w ap gade, w ap ri. Epi w ap gade yon bann inyoran k ap swiv yon seri de moun k ap chèche bay manti sou moun sou rezo sosyal pou chanje kondisyon lavi yo. Jimmy, sachan ke Fòme, fòmasyon G9, mwen m t al chèche enfòmasyon yo, m pa t fè menm jan ak tout moun. M desann atè a, m al chèche enfòmasyon, e m gen chans pou m pale avèk anpil nèg ki kenbe zam nan men yo, e tout yè gen nèg ki nan ki gen zam nan men yo k ap rele m. Y ap rele m, men se tankou yon frè, se tankou yon moun ki ta kapab di yon mo. Se konsa yo rele m. Yo pa rele m kòm moun, m ta kapab di ki nan tèl kan, ki kont tèl kan. Dayè m fè live, m pale pou m di nou mesye, kisa n ap fè pou n mete tèt ansanm pou n goumen kont vrè enmi an. Jimmy, M konnen ke G9, li te fòme avèk objektif de lapè. M konnen fondamantalman G9 la se lapè. Se sa m te konnen li te ye e jiskisi se sa m kwè l ye. Men ki sa k fè ke gon seri de nèg ou santi yo nan G9 la men gon seri de nèg tou ki sou kote k ap fè avèk afè pa yo. Gen fanmi G9, fanmi e alye. Èske se alye yo ki pa ka antann yo? Èske se fanmi yo ki pa ka antann yo? Ki sa bagay la ye Jimmy? E Ralph, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, e objektif nou te kreye la pa janm chanje ki se stabilize peyi sa, e fè peyi a pa gen dezòd, pa gen seri de zak k ap fè la, k ap fèt ladan l, e ke pou ankouraje moun vin envesti, pou ankouraje touris vini, yon fason pou nou ka bay peyi sa yon chans e ke pou malere, malerèz rale yon souf. E sa k ap pase a la, se tout G9, e pa ni, ke l te alye, ke l te fanmi, se tout G9 nèt ki sekwe. Fanmi an sekwe, alye yo sekwe, peyi a sekwe. E sa ki ap rive jodi a la, se rezilta lajan sal ke seri de nèg ki nan politik la gen nan men yo, e ke yo enjekte e nan katye popilè yo nan yon fason ou nan yon lòt, e ke pou yo detwi l. Se menm jan, ou wè nèg yo gen yon manti y ap fè nan dosye Bèlè lan, kote ke y ap fè moun kwè ke se Bèlè mwen bezwen pran pou m met biwo referandòm. Se Bèlè mwen bezwen pran pou m plase chèf gang. Ò, lè yon moun ap gad Bèlè, ki sa k gen sou Bèlè pou yon nèg ta di w ap pran l? Sèl Pèpetyèl ki te genyen, nèg yo detwi manman Pèpetyèl. Nèg Bèlè pa gen anyen nan men l. Kontrèman, jan m toujou di l, anba Dèlma, m chaje mezon machin, m chaje bank, m chaje ponp gazolin, e m chaje lòt biznis. Kòmsi, si m ta di ke m bezwen kontwòle yon zòn, fòk ekonomikman e ke m t ap chache yon bagay pou m stab. Paske liks bèl, lajan bèl. Pa okipe okenn moun k ap di w pito m lèd m la, pito m pòv m la. Pa gen moun ki pa renmen lajan, pa gen moun ki pa renmen liks. E bagay la sa l ye jodi an, se yon politik e se yon politik e ki genyen anndan peyi a, e politik sa a pa bon pou nou, ou konprann jan m di w lan, e politik ki genyen anndan peyi a jodi an, se yon politik sal, ou konprann mwen, se yon politik sal, se yon politik sal ki genyen, kote nèg yo ap chache, ou konprann mwen, destabilize peyi a, kote nèg yo pa vle gen lapè, e ke pa egzanp pou peyi an moun pa vin envesti ladan l, pou peyi an pou touris pa antre ladan l, paske eta peyi Dayiti sal, tout kote ou pase nan katye popilè yo, se pil fatra, se pil sesi, se pil sela, si nèg yo kite touris vin ap antre, si nèg yo kite dyaspora a vin ap envesti, si nèg yo vin kite peyi a stab pou lòt moun vini, moun pral wè nan ki eta nèg yo salòp, nan ki eta nèg yo kochon, politisyen kochon melanje avèk boujwa kochon, ki rele tèt yo opozisyon avèk laboujwazi, se yo menm ki ap destabilize peyi a e ke tout sa k ap pase la, menm nan Jenèf an fanmi ale, se yo k lakoz. E Jimmy yon lòt kesyon. Gen de moun m ap gade kòmantè yo sou rezo sosyal yo, gen de moun mwen pale dirèkteman avèk yo k ap di m de bagay. Èske m ka pran yon segond nan men w sèlman? Ann ale. E ke pou m ban jis yon segond, pa plis. Ann ale, ann ale. Retounen. E Jimmy ap retounen. E li gen, ok, li mande m on poz la, l ap retounen. E on dirè m wè telefòn nan rakwoche. Donk, lè osito ke l retounen, n ap retounen avèk Jimmy Cherizier, paske nou gen anpil, anpil, anpil pawòl pou nou pale, anpil koze pou nou pale. Ok, Jimmy Cherizier retounen, donk nou pa bezwen, ok. Yeah, fè yon ti tann mwen Jimmy, n ap retounen avè w tousuit. Èske w ka tande nou, èske w ka tande nou la Jimmy? Elas, m tande w pafètman byen, m pa konn si w tande m. Ebyen, m tande w trè byen, ok. Ban m yon segonn Jimmy. E bon, ban m kontinye avèk Jimmy. Jimmy, mwen wè anpil kòmantè k ap fèt sou rezo sosyal yo. Mwen wè sa m ta rele de sitwayen ki apresye w, e vrèman yo anpil, e ki nan dyaspora, ki an Ayiti. Raymond, lè m di w apresye w, se paske yo konprann finalman avèk de moun ki avize, ki ap poze lè vrè kesyon ki fo poze, gen de moun ki kòmanse, ki vin konprann pafètman byen kisa sitiyasyon w lan ye. Men m wè anpil moun k ap pale. Yo di, men, Kòman Jimmy Cherizier fè yon si gran kalib bandi ke yo montre atravè laprès, avèk yon sètèn près, atravè yon sètèn òganizasyon dwa imen, men pou kòman Jimmy ka fè gen tout pouvwa sa, Jimmy tout kote nan blende, kote k gen blende Jimmy toujou la, Jimmy gen blende nan men l, m t ap tande menm sitwayen sa k rele Azael la k ap bay kòman ou gen blende anndan Dèlma 6 lakay ou. Men moun yo ap mande, men moun ki detwi w yo, kòman yo fè vivan toujou, y ap sikile, yo nan bal, yo tout kote, yo alèz nan peyi a, yo nan ayewopò, yo rantre, tout moun wè yo. Gen moun k ap di, men, si w te bandi vre, moun sa yo ki detwi w la, èske yo t ap vivan? Men, moun sa yo, a ki santiman w gade yo, Jimmy? E, jan m sot di w talè a, chak bagay gen lè pa yo. E gran achitèk la, m kite gran achitèk la, e le swen pou l pran, pou li jije moun sa yo pou mwen. M bay gran achitèk la misyon sa a, se sa m mande l kòm kado. Moun sa yo ki detwi, ki ap chache detwi lavi m nan. Moun ki nan òganizasyon dwa moun ki fè manti sou mwen yo, m kite gran achitèk la pou l pran swen moun sa yo. Ban m di w yon pawòl, Ralph. Mwen pa t met moun sou tè a, m pa la pou m detwi lavi moun. M fè 14 an nan lapolis, pandan 14 an lapolis sa yo moutre m stope move aksyon moun ap fè. Men m pa t yon asasen, m pa t yon kriminèl, yo pa t janm moutre m. Lapolis pa t janm ban m fòmasyon pou m te tiye moun, lapolis pa t janm ban m fòmasyon pou m te asasine moun swa pou kòb oubyen pou yon lòt rezon. Pou rezon politik li oubyen pou kwayans li. Lapolis te toujou moutre m ke yon moun k ap fè yon aksyon ki mal, lè w ba l lòd pou li kanpe sou aksyon mal lan, si li menm epi met lavi w an danje, met lavi lòt moun an danje, ou ka stope aksyon ke l fè a. E moun sa yo, m gade yo avèk yon santiman de repi, m gade moun sa yo avèk yon santiman de regrè, kote ke m ap di, waw, gad yon seri de moun pou lajan ap detwi peyi a pandan se tan, lè yo prale, yo pa pral a lajan sa a. Gad se de seri de moun, jan m toujou di l la, pa egzanp, yon lè m te repete l, lè m pran ti fanm kò di ki rele Marie-Yolène Gilles la, ki se premye moun ki te fè rapò sou mwen, ki te met non m nan masak Lasalin. Pandan se tan, gon foto e ke ki ap sikile sou tout rezo yo, kòm se foto de mawon rad e bagay afriken sou mwen, kote ke m te avèk zam nan kou m. Yon foto ki yon bagay afriken jòn e nwa. M4 sa ki nan kou m nan, se pou mari, lè m di mari Marie-Yolène Gilles lan, se pou yon, misye rele Sonson, al mennen ankèt nou. Misye se papa pitit, Marie-Yolène Gilles gen yon sèl pitit. Se avèk misye Marie-Yolène Gilles fè pitit la. Misye se bon zanmi frè depite ke m te detache a. Winchell Olivier se depite ke m te detache a. Mari Marie-Yolène Gilles la se bon zanmi frè depite a. Se mari Marie-Yolène Gilles la ki te prete depite a zam nan e ke pou n te sèvi. Kot mari Marie-Yolène Gilles lan jwenn zam sa? Kote l jwenn li paske 34 yo pa bay pèmi pou zam long. Kote l jwenn li? So, w ap wè l met non m nan rapò a, l pa t met non l. Men, m di yon bagay, m pa vle moun k ap tande m la panse ke m gen pwoblèm avèk oryantasyon seksyèl moun. Ou dous anpil kòm gason, mèsi. Men w ap wè Maryèl vin gen yon sèl ti gason, li trè dous. Li pa vle wè gason parèy li. Li trè trè dous. Paske lè w manje move lajan, se sa k ap rive w. Lè w ap bay pitit ou manje move kòb, se move chwa pou pitit ou fè. E m ap mande moun Eskiz ankò pou pa panse ke m gen pwoblèm avèk oryantasyon seksyèl yo. Se menm bagay sa k ap rive Pierre Espérance to ou ta. Ou pa ka rete konsa w fè yon manti sou mwen. Tout moun konnen ke m gen kouraj, m gen fòs pou m di sa m ap fè. Jodi a m ap goumen kont Riyèl Maya. Jodi a m ap goumen kont Bèlè. Ralph, rele nenpòt moun mande pou wè. Gen bal k ap tire nan moman m ap pale avè w la la. Nan moman m ap pale avè w la, nèg Riyèl Maya ap tire sou Dèlma 6. Mwen menm, kòm m moute machin, m chita, vit mwen moute, pou m ka fè emisyon avè w, pou bri yo pa vini. Si m desann, w ap wè, pandan nèg yo ap tire a, mwen tèlman met zòn mwen an sef, mwen gen nan ti mesye yo k ap jwe foutbòl la. Yo ret lakay yo a distans, y ap voye bal vini. Mwen, m mete konesans mwen, m mete estrateji m deyò, mwen pwoteje Dèlma 6. Lè w rete w pran nou, ou mete nan masak Lasalin, mwen jire sou fwa masonik mwen. Mwen jire sou sèl pitit fi m genyen an. M pa t janm nan masak Lasalin. Nou tèlman pwisan, nou tèlman domine sistèm nan. Menm dcpj mete non m kòm moun ki te Lasalin. Nou tèlman pwisan, nou tèlman domine sistèm nan. Vini, minis Jistè rapò. Yo mete non m kòm moun yo di ki te nan masak Lasalin. Se di tèlman nou pwisan. Sa vle di, poko janm gen yon òganizasyon endepandan, poko janm gen yon gwoup moun endepandan ki di ban m al mennen ankèt, ban m desann Lasalin, ban m al wè bout Jòjè nan prizon, ban m vin wè Babekyou, ban m al wè Ti Jinyò, ban m al chache wè Pierre Richard Duplan, ban m chache wè Fednel, ban m chache konn kisa bagay la ye, ban m chache wè kot konplo sa sòti. Sa k fè non Babekyou vin la? Ban m tande vèsyon pa Babekyou a ki retrase ki jan fè jounen jodi a non l nan masak Lasalin. Mwen pa t janm nan masak Lasalin. Lè m ap gade moun k ap detwi m yo, lè m ap gade moun ki met non m nan sa yo, mwen di konsa ke on jou pou chak bagay. Gen yon gran achitèk e ke gran achitèk sa gen pou l pran swen nou e ke li menm gen lalwa di karma e ke gran achitèk la ap ba nou sa nou te merite a. Paske Bib lan di, lè Bondye beni w, li beni w jiska setyèm jenerasyon. Ebyen, menm Bib sa a di tou, lè Bondye modi w, li modi w jiska setyèm jenerasyon. E pa pou granmesi w wè ti gason Marlène Gilles lan dous anpil. Plizyè jenerasyon l gen pou konsa paske l fè manti l vye sou yon jenn gason. Li vye sou yon jenn gason jounen jodi a k pa ka wè pitit li. Li vye sou yon jenn gason jounen jodi a ki pa ka di ba l pran machin li, ban m al bwè yon ti krèm nan Petyonvil. Li vye sou yon jenn gason jounen jodi a k pa ka di ban m al nan yon ti pisin a yon ti zanmi. Li vye sou yon jenn gason ki jounen jodi a pa ka leve l di, ban m al danse yon ti bal. Ban m al nan yon ti pwogram. Sinon se pa bò lakay mwen. Jimmy. Pou gen rezon politik, pou lajan, nou detwi lavi m. So, m gade nou, epi m konnen gen yon bagay ki rele la loi du karma kòm moun ki fè sèk inisyatik. Kòm mwen fè sèk inisyatik, mwen konnen to ou ta, Granmèt la gen pou l ba nou monnen pyès nou. Mèsi Jimmy. Men Jimmy, gon bagay mwen konstate. Depi 2018, depi aprè, depi aprè, se te 13 novanm 2017, depi aprè 2017, 2018, m ap swiv byen, mwen filtre. M remake ke depi se moun ki pa vle wè prezidan Jovenel Moïse, tout rayi w, tout ap swete lanmò w, tout ap voye wòch sou ou, tout ap fè manti sou ou, tout, yo tout touye w avan w mouri, yo antere w. Men kisa k koz, ok, ki rapò ki genyen ant ou menm e Jovenel? Paske mwen menm mwen gen de konvèsasyon prive avè w. M pa pral chita la pou m di pa gen relasyon ant ou ak Jovenel Moïse, ou te gen dwa pa vle ban m verite sou sa. Men nan konvèsasyon, lè m konnen vi prive w, kòman w ap viv, paske mwen m al chèche, m al konn tout vi prive w. Kòman w ap viv, kijan w viv, de kisa w viv, tou sa. Men kisa k pouse moun sa yo? Pandan ke menm moun sa yo, yo renmen Bèlè, yo renmen Riyèl Maya, yo renmen Ti Gabriyèl, yo renmen Ti Lapli, yo renmen Izo, men moun ki pa vle wè w yo m ap pale. Alò m pa vle, m pa t vle twò site non nèg sa yo, ou pa bezwen ret sou mesye sa yo paske nou tout prèske nan menm sitiyasyon. Ti Lapli gen jounalis ki p ap pale de li, yo konn poukisa. Izo lotrejou la voye yon voice li di jounalis kap ki ap mete nonl kamsi kap sal nonl kap di se gouvènman k bal lajan se pouvwa k bal li menm a ti lapli lajan k fè stope kidnaping nan lap vin pran yo nan radyo a tout nèg fèmen bouch yo men tout nèg sa yo fèmen bouch yo sou ti lapli pa egzanp yo fèmen bouch yo sou izo men moun sa yo kel jounalis kel òm politik kel militan kel nèg ki nan dyaspora depi moun nan rayi jovenel li rayiw sak pase menm kisa bagay la ye. E ras m te di w sa deja, pi gwo bagay m ap sibi la, pi gwo pwa ki gen sou do m se Jovenel Moïse, paske nan lespri moun sa yo m ap travay pou Jovenel. Ban m ban m retrase yon ti istwa pou ou. Mwen te detache a Wilchel Olivier, m tou ki se depite Kavayon nan senkyèm lejislati lan. Winchell Olivier te eli sou banyè lapè, jij Celestin. E gen foto m pèdi, se domaj gen foto m pèdi, kote ke mwen te Kavayon, kòt a kòt avèk jij Celestin, m te detache avèk depite a, kote ke n t ap fè kanpay pou jij Celestin. Moun anba Dèlma ka temwanye e ke tout reyinyon m te konn fè anba Dèlma avèk moun alepòk m te nan lapolis, reyinyon m te konn fè ak moun yo se te mande m t ap mande pou tout moun vote pou jij Celestin. Sa vle di kisa? Sa vle di m pa gen okenn relasyon ni de prè, ni de lwen avèk sitwayen sa ki rele Jovenel Moïse lan, ki se premye sitwayen peyi a, mwen menm m ap rele l Mesye Jovenel Moïse. Son Excellence le Président de la République, Jovenel Moïse. Mwen pa gen pou m ap pale mal de prezidan peyi. Li ka ap malmennen peyi a. M ka pa renmen l. Men, mwen menm, m pa pral janm ap di vye pawòl de ni prezidan, de ni premyè dam nan. Men lefè ke m chwazi gen diskou sa wè m ap di la, m p ap joure manman Jovenel Moïse. M p ap pale mal de Jovenel Moïse, sè ke m ap travay pou Jovenel Moïse. Ralph, kwè m si nou vle. Moun k ap tande emisyon w lan la, kwè m si nou vle. Kite demen maten, mwen rele non stasyon radyo ki toujou ap fè pwopagann ann Ayiti yo. Kite m ta rele non youn nan stasyon radyo sa yo pou di aba Jovenel Moïse, Jovenel Moïse se vòlè l ye, Jovenel Moïse touye mèt Dorval, Jovenel Moïse vann kòb Petro Caribe a, Otomatikman ou pa bandi ankò. Sa vle di otomatikman ou pa bandi ankò. Otomatikman. Otomatikman m ta pale konsa. Jovenel Moïse mande fini depi 7 fevriye, e yon gouvènman defakto ye, Jovenel Moïse vòlè, Jovenel Moïse sesi se lòt bò, Jovenel Moïse e kont kòb se. Otomatikman m ta gen mòd diskou sa yo, m pa bandi ankò. Otomatikman m gen mòd diskou sa yo, m p ap chèf gang ankò. Otomatikman mwen gen diskou sa yo e m se yon viktim ke moun yo ap fè abi. Men toutotan m pa janm chwazi antre nan liy sa, toutotan m pa janm chwazi gen mòd diskou sa, mwen se yon bandi k ap travay pou pouvwa. Ralph, mwen konnen sifizaman sa k rele liks. Mwen konnen sifizaman sa k rele liks. Mwen gen yon sèl pitit fi. Kòm ou konnen ke m ap travay pou Jovenel Moïse, m ta kite pitit fi m nan anba bouch moun ann Ayiti la. Se avèk anpil estrateji pou pitit mwen ale lekòl. E m konnen gen nèg nan dyaspora k ap eseye retrase kote l ye pou fè asasinen l. De nèg ki gen mikwo ki nan dyaspora. Pou fè asasinen, pou fè asasinen pitit mwen. Sa se bagay m konnen byen. Yeah, y ap chèche kou chen fou. Yeah, de nèg ki isi la. Tande, tande. Tande, byen ke jou sa a rive, byen ke jou sa a rive, lyon an, lyon, lyon an p ap gen anyen pou l pèdi ankò, lyon an ap met pye l atè, ap, ap gen kriye. Jou sa rive, lyon ap met pye l atè, ap gen kriye. Li p ap rive, li p ap rive. Non, ann mete l konsa, moun k ap chache retrase pitit mwen an, pou yo panse yo pral fè m kriye, jou sa rive, lyon an ap met pye l atè. E sou èv achitek la, jan m sot di a, pa kite lyon an mouri, e paske lyon an gen yon kote li konnen l prale, lyon an gen yon misyon. E m toujou di l, mwen p ap kouri, m p ap kanpe goumen. Ekri sa. Jou sa rive, jou nou rive fè l, m p ap gen anyen pou m pèdi, m ap pase sou nou gwo midi nan peyi sa. E jiskaprezan, Jovenel Moïse se youn nan nèg ki lakoz, Jovenel Moïse se youn nan nèg ki lakoz e ke m ap sibi tout bagay sa yo. Paske n'était pas Jovenel Moïse, m t ap mache sou nou lontan deja. N'était pas Jovenel Moïse, ou konprann, m t ap rive sou nou lontan deja. Se paske gen bagay si m entèl, n ap di se Jovenel Moïse, se pou li m ap travay. Se paske gen bagay si m entèl, nou va di se Jovenel Moïse ki pou entèl. E ke se tout bagay sa yo ki lakoz jounen jodi a, mwen bouche nen m e ke pou mwen vale dlo santi. Se sa k lakoz m bouche nen m pou m vale dlo santi. E 7 fevriye 2022, se pou byento. 27 jen 2021, se pou demen maten. Pa ka gen referandòm, p ap ka gen tranzisyon. Tout sa yo n ap fè la yo, tout zam nou te itilize pou n destabilize peyi a, mwen menm di misye itilize, Barbecue k repete sa. Nou pral itilize zam ki pi vyolan kont nou pou nou kraze tranzisyon sa anndan peyi a. Se swa nou chita, nou met tèt nou ansanm, epi nou defini enterè peyi a pou pèp ayisyen an benefisye yon bagay. Men nan le ka kontrè, pa panse ke nou pral fin voye Jovenel ale 7 fevriye 2022, lè manda l fini, nou pral pran peyi a, nou pral fè Dimitri Vorbe retounen ak kontra blackout li a. Pa panse ke Reginald Blanc mande anraje pou referandòm nan pa fèt, pa panse ke nou pral ka mennen peyi sa kote l vle ankò, paske rèy moun sa yo fini, nou menm nou kote nou menm nan katye popilè yo jounen jodi a. Rezon fè nou pa pran lari, se paske nou menm nan katye popilè yo, nou rann nou kont ke nou soufri twòp. Nou rann nou kont ke tout goumen sa yo k ap fèt, yo mete nou nan lari, fè nou mache detwi, kraze, brize biznis moun, e ke se pou enterè pa yo. Se pa janm pou enterè pa nou, paske jan m toujou gen kouraj pou m di l lan, kote m ap pale avè w la, anndan Dèlma 2, moun ap twalèt nan sachè. Anndan Dèlma 2, gen moun jodi a la ki poko janm manje. Anndan Dèlma 2, gen moun ki gen 2 jou grangou. Sa m di pou Dèlma 2 a, li valab pou Gran Ravin, li valab pou Tibwa, li valab pou Vilaj de Dye, li valab pou Site Solèy, li valab pou Bèlè, li valab pou Ba Dèlma, li valab pou tout katye popilè yo. Men se domaj, gen seri de ti visye ki nan Bèlè, e domaj gen seri de ti grangou ki nan Riyèl Maya, ki pran lajan nan men nèg sa yo, e ke pou yo destabilize peyi a sou pretèks e ke va fè referandòm. Referandòm nan ap rive 27 jen. Li fèt nan li menm. Li pa fèt e nan li menm. Sèl sa m konnen, goumen ki gen pou fèt la, pare nou pou nou goumen, paske gen moun ki pral goumen avè n. Bon, e Jimmy, Daprè enfòmasyon m genyen, gon sitwayen Kanada ki detèmine e pi gwo objektif misye bay tèt li, e sa konn fè m lapèn, e m ap resi di l la piblikman, e m pral di 2 bagay la ki piblik w a fè kòmantè sou yo. Premye bagay m pral di se ke sitwayen sa detèmine fò l jwenn pitit ou a kote l ye a. E misye Kanada, e misye ap chèche pitit ou a kou chen fou, e fò m di w sa, E bon enfòmasyon ke m bay piblik la la. Dezyèm bagay se ke gon bagay nèg yo antann yo nan opozisyon an. E lè m di w nan opozisyon an, bon, ou konn chaje opozisyon anndan opozisyon an, men e gen yon sektè anndan menm opozisyon sa a ki antann yo sou yon bagay Jimmy Cherizier ke m aprann daprè bon enfòmasyon ke m genyen. Nèg yo di, e m sonje m te fè yon live la, m te di si gen moun la k ap gade live la ki konn Jimmy Cherizier voye live sa ba li pou mwen. E nan yon reyinyon nèg yo te genyen, enben, nan yon reyinyon nèg yo te genyen, yeah, nan yon reyinyon nèg yo te genyen, nèg yo ofri yon machin, yon pikòp doub kabin tou nèf, yo ofri 2 milyon goud ak yon tè nan Gresye. E se sa k fè m te di piblik la, Si Jimmy wè mwa mas, fò l fè anpil efò pou l wè avril ak mwa me. Piblik la ka sonje sa la. Nèg yo detèmine, yo di, si yo rive asasinen w Jimmy, yo, y ap gen mwens efò yo pou yo fè paske li, se ou menm ki kenbe nèg je 9 yo. Bay, m ap bay piblik la. E pa ou m ap bay enfòmasyon, bon, ou menm w atè a, men se piblik la m ap bay li. Nèg yo di si yo pran w, se ou k anpeche yo pran nèg je 9 yo. Tout rès mesye je 9 yo. Nèg yo di depi nou pran Jimmy, depi nou pran Barbecue. Èske w vle m pase yon mo pou m pa bliye l? Ann ale, plase l rapid gason. Èske w konnen jou m pran bal la gen yon gwo komèsan nan peyi a k voye fè nèg, voye fè nèg e, paske li pa t konnen si bal la, misye konn tout te gen trase istwa. Alò kòm se yon bal m frape m pran, lè m tande se Ti Gabriel ki ban m bal, e se si e se lòt bò. Ti Gabriel poko janm goumen. Mande tout moun Site Solèy ki konnen Ti Gabriel pa janm met pye l atè pou l janm lan goumen. Ok? E ou konnen nèg yo tèlman kontan. Gon gwo komèsan nan peyi a. E pou le moman ou konnen m pa janm voye moute. Enfòmasyon sa m ap fè w e m p ap gentan mouri, m ap fè w kenbe tout enfòmasyon sa yo. M gen pou m ba ou yo. Non, m gen bagay nan men m. M gen bagay nan men m. Tande, tande. Ou konn gran nèg sa voye kòb bay nèg yo tèlman kontan le fè ke m pran bal. Yes, m konn sa. Paske m poukisa nèg yo swete lanmò m. M sot di w sa, Ralph. M sot di w sa. Petèt rès nèg jenès yo pral fache. Rès nèg jenès yo pral fache, yo pral boude kont mwen. Yo pral di yo pa m dwe pale, lè w pale sa pa bon pou nou, ou gentan rete an bay. Nou pral rann nèg sa yo lavi enposib nan peyi a. E se pa p lavi enposib. Wè nou menm nou te itilize zam, nou sòti nou fè lòk, lè nou fin lòk, lòk la pa mache, nou itilize zam kidnaping, e nou t ap fè kidnaping nou nan peyi a. M pa di pa t gen lòt kote ki t ap fè l. Men, se te nèg politik yo k t ap kidnape moun. Nou, aprè, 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 aprè zam kidnaping nan, nou pa, nou, nou pa satisfè. Kounye a, nou met moun, depi n jwenn biwo referandòm, e nou gen manchèt, se kraze, se brize. Rèt tann lè Jovenel fin ale n ap wè moun e pyès nou. Bon, nou konnen ke, nou konnen yo pral pran sa kòm menas. Jimmy, gon moun ki voye yon mesaj ban mwen la. Moun nan di m, mande Jimmy Cherizier pou li, si l pa pè pou ke menm anndan nèg je 9 yo, yo pa asasinen l, paske lajan pa gen, pa konn zanmi. Kisa w ka di zanmi sa sou sa? E, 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 ou wè bagay sa yo, se pa vre depi nan Ginen nèg te trayi nèg, se pa yo fè nou divize. Lontan, lè jenès an fanmi Alye te fèk fòme, nèg te konn fè, se te konn sèl rimè. Bon, gen yon vagabon sou Facebook, yon vagabon ki rele tèt li Aba Vyolans. Lè m pran bal la, m voye foto m bay Ralph. M voye foto moun te wè m te do touni e ke kote bandaj la te pase nan senti m nan. Foto lè m pran bal la, se bay Ralph mwen voye foto a. Bon, Aba vyolans di foto sa e li menm ki fèl. Se li ki te fè foto m li di m kanpe la. Yes. Banm pran foto. Yes, m te wè li. Foto a, se foto a, bon foto sa mwen menm sèl moun mwen voye foto sa bay sou telefòn m pa voye l bay 2 moun. Menm dam mwen te marye avèl la, byen ke nou pa ansanm. Manman sèl tifi m genyen an, menm dam mwen te marye avèl la pa gen foto sa. Wi, se mwen sèl ki gen foto sa. Sèl moun ki gen foto sa, nèg jenès pa gen foto sa. E mwen sèl ki gen foto sa. Ki te pibliye sou rezo, sèl moun ki gen foto sa ki te pibliye sou rezo sosyo yo, li rele Ralph Florent, ke m te voye foto sa ba li, m te di frè m men, pou m mete w an konfyans, pou w pa panse manti m ap fè men kijan m ye. E si, m di sa deja, si vagabon Kanada k rele Morvan nan, ki san pèsonalite sa, te respekte tèt li, jan w wè m te voye foto ba w a pou m te di w Ralph, pou w pa bay manti menm jan ak tout moun men kòman m ye, m t ap voye foto sa w bay Morvan tou. Paske m te, w ap wè gon nan premye tan, moun ki pa konnen, n ap wè Morvan te konn fè anpil lwanj pou mwen. Yes, yes. Tout premye emisyon Morvan yo, kot Morvan te konn ap pale byen de mwen. Yes. E mwen te konn ap rakonte Morvan seri de bagay. Se nan bay manti, e ban m di w istwa lan sa. M pa konn si nou gen tan pou nou pale. Ou mèt pale, nou gen tan. Ban m di w istwa lan sa. E lè Matyas, chèf Boston an, te sove kite Boston. E Morvan di Matyas sove a 300 mil dola ayisyen, plis 70 mil dola ameriken, e sa chinwa yo di l. M rele Morvan, m di Morvan menm, Matyas se frè l fè, Matyas se 26 an l genyen menm. Matyas se yon ti jèn li ye, Matyas se yon sòlda ki jeneral, li boule etap yo twòp, presyon sa yo gen la l pa ka kenbe yo, e sa k fè l kouri. M di pa repete pawòl sa yo, men a pa sove avèk lajan vre. Li di an men menm chinwa yo pa ban m manti. M di oke frè m. Lè Matyas retounen, nou negosye, negosye, sa lè Matyas retounen, lè Matyas vin resi tounen, m rele misye yon vandredi, m pa janm bliye sa. M di misye men Matyas avè m la wi, e nou pral mennen Matyas tounen anndan Boston. Lè sa tout nèg Jenèf yo nèt, tout lame a, nou fè yon kòtèj machin, n ap antre anndan Boston avèk jeneral la, nou pral depoze Matyas. M di misye men Matyas avè nou la, nou pral depoze l, bagay sa yo. Misye di m a, mwen menm, e chinwa m yo poko di m anyen. M di yo, ou wè Morvan menm, se yon vagabon li ye, pa nèg pou m janm nan bay misye verite ankò. Men dènye konvèsasyon m a, kòmsi fini fè m tou vin pa pran misye oserye ankò, m vin wè misye se fè sansasyon lè l ap pale, epi tonbe voye moute jape, epi li bagay. Bon, lòt ti koup la k rele Azaèl la, sa jape pi mal ke bèt ki gen 4 pat la. M poko wè nèg bay manti konsa non menm. M poko janm wè moun bay manti konsa nan lemond non. Mesye m ap gade misye, mwen di waw, èske fanmi misye, èske misye gen fanmi, gen madanm li gen pitit? Morvan, Morvan di 10 pawòl sou mwen. Gen youn ki verite, verite a e kisa l ye? Morvan di m rele Jimmy Cherizier ki alyas Barbecue. E sèl verite sa Morvan bay sou mwen. Nan 10 pawòl Morvan di sou mwen. Li di m rele Jimmy Cherizier alyas Barbecue. Sa se verite, e nonm sa vre. Morvan poko janm di yon pawòl ki verite sou mwen. Bon, Azael la pi mal menm. Menm Jimmy Cherizier Barbecue a pa di m rele Jimmy Cherizier Barbecue. Azael la menm di m rele Jimmy Cherizier poul boukannen. Tèlman nonm sa bay manti. Bon kounye a, pwoblèm ou gon radyo. Sa.